Bonjou ou bonswa, sa pral depan de lè wap gade videyo sa. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m pale de yon gran òm nan sosyete a, ki pa lòt ke Dalonso Philippe. Né en 1996 à Derdine, dans le département de l'Artibonite, Dalonso Philippe s'est laissé tôt séduire par la magie des vers, la musique entraînante que produit l'art poétique lui qui prenait vivement goût, ne tardait à se lancer dans l'écriture. Lui a valu deux recueils de poèmes, Pétillante perspicacité, suivi de La Voix des îles, Sous le regard depuis La machine ne s'arrête jamais. Non sa ka parèt ensiyifian si w pa konn ale sou rezo sosyo yo. Li se pi jèn ayisyen ki pran 3 plak YouTube sou 3 chanèl diferan avèk plis de 100 000 abòne. De la poésie au cinéma en passant par le théâtre, Dalonso Philippe, que tous appellent MK, il va tomber sous le charme du théâtre en incarnant différents personnages de papier ambitieux et visionnaires. Il voyait dans le théâtre un moyen de se mettre en avant, de poursuivre son rêve d'enfance. Il a approché du théâtre et a fait ses premières armes à l'école. Il a collaboré pendant longtemps aux côtés de l'artiste Malpougra et a prouvé son talent de comédien. MK se yon atis polivalan. Li toujou vle reyalize rèv li, brisant les limites que lui propose, que lui impose souvent les gens et le manque d'encadrement de l'État haïtien aux jeunes créateurs. Le natif des Dunes, il est passé du statut de poète, d'acteur à celui de réalisateur en fondant son propre label. En étant acteur pour le compte de Café Créole Magazine, li ta pral fè premye fim li ki rele Vicky e li ta pral fè pwòp chanèl li ki rele MK. E souvan di, si w bliye non m, rele m MK. Dalonso Philippe est un électrique dans l'âme. Il touche à tout ce qui lui plaît et suit sa passion. Il se forge lui-même une carrière, un destin. Et il est à tout gestionnaire, communicateur, réalisateur, monteur, publiciste, acteur ou graphiste. Dès qu'il désire une chose, il se met aussitôt au travail pour sa réalisation. Il est un fonceur né, celui qui vise au-delà des horizons. Il dit vouloir être un citoyen utile à sa communauté. Aussi faut-il en sorte que son passage sur terre ne soit pas vain. Si m ta pran pale, m pap fini avèk tout bèl feyton ke l ap ofri nou yo. Banm Mabòk, Relasyon mari e fanm, Ilizyon, Li domine m, Dènye chans. Pou m site sa yo sèlman. Se yon sèvo, yon ikon, yon moun ke tout jèn ta sipoze swiv, yon modèl pou jenès la. Si w bliye non m, rele m MK. Ayy! Pataje videyo sa pou MK ka jwenn li. Bon bagay. N ap tounen ankò pou yon lòt aktè. Si w ta vle m pale de yon lòt aktè nan sinema oubyen yon lòt moun k ap fè aktyalite, fè m konnen nan kòmantè a. Ayy! Si w bliye non m ankò, rele m MK.